Hello, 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 hello! Sa k pase? N ap boule! Sa k pase? Se zanmi pa w ankò, Tiana! Jan m te di nou, m ta tounen pou yon lòt videyo epi men mwen. Pou kòmanse ansanm avèk videyo a, m ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou lage yon like e ki toujou lage yon kòmantè. Mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou pataje videyo. I love you too! Jodi an, mwen pote yon bèl videyo pou nou timoun. But m pap twò antre nan videyo an jis pou m pa kraze anpil relasyon. Paske nou konnen Tiana pa la pou kraze relasyon, Tiana la pou l ranje relasyon. Mwen toujou jwenn anpil moun k ap poze menm kesyon an, Tiana, èske si m fè on de twa mwa m pa fè bagay, èske bouboun mwen dwe sere pou sa? Anpil gason ayisyen panse lè on fi pa fè bagay, bouboun yo dwe sere. Avan menm kòmanse ansanm avèk videyo, m ap di pa bliye pou al follow m sou Instagram ki se Tiana Mondésir, pa bliye pou al follow m sou Facebook ki se Tiana Mondésir, e pa bliye pou al gade Tiana pandan k ap griye sou TikTok ki se Tiana Mondésir. Anpil gason panse lè on fi fè de twa mwa l pa fè bagay, bouboun li dwe sere. Non cheri, dè ke fi an pèdi, li pèdi nèt. Pa bliye bouboun se yon muscle. Muscles. E menm jan w ap wè gen de lè lè w al nan gym ou travay bibit ou, ou travay kò an. So se menm jan li ye pou bouboun fi an. So fè sèks lan se yon spò li ye. Pa bliye m toujou di nou bouboun se elastik li ye. Li ouvri, li fème. So anpil gason panse si fi an fè on mwa li pa fè bagay, 2 mwa li pa fè bagay, bouboun li dwe sere pou sa. Okontrè non. Fin fè bagay kounya la, lave bouboun ou, w ap wè bouboun li vin sere, li vin pi sere, pi tight. So avan pou tounen al fè bagay ankò pou yon dezyèm ke, nèg la oblije fè lanmou ansanm avè w ankò, jis pou bouboun ou mouye pou l mete w sou sa. Plis bagay ou fè, li fè bouboun ou plis sere, paske se spò w fè. Pa fè bagay ditou pou on mwa, pa panse bouboun fi an pral fème pou sa, paske li pa fè spò. Se menm jan, lè w ale nan gym, moun nan gen bèl pekto, but apre on tan moun nan pa fè l, w ap wè kò moun nan kòmanse vin lage. E de menm bagay tou pou bouboun nan. Sa depan de kò moun nan. On lòt kesyon ankò, poukisa gen de lè tou fi an fon? Rezon ki fè tou fi an fon, sitou lè fi a anvi fè bagay. Lè fi anvi fè bagay, tou li vin pi fon. Yes. Gen anpil fi ki di, oh non, mwen, m pa fè de ke, paske m pa bezwen nèg lan fini ansanm avèk tou. E poutan e pa vre, cheri. Fè bagay se on spò li ye. Twazyèm kesyon an, kisa ki krèm koko an? Kisa ki krèm bòbòt lan? M pa t vle di sa nan videyo an. M pa vle kraze biznis medam yo. Paske nou konnen Tiana la, li ranje relasyon, li pa vin kraze relasyon. So m p ap twò antre ladan l, but m ap ba nou yon ti bagay kanmenm. Kòm fanatik yo toujou ap poze kesyon, m pa vle pou yo di gen de bagay m ap kache yo. Krèm bòbòt la, se lè nèg la fè bagay ansanm avè w epi w kite krèm bòbòt lan sou bwa nèg lan. Kisa ki fè fi gen krèm bòbòt lan? Se lè fi an gon tan li pa fè bagay, li pa voye, paske gen de lè nèg lan konn pa la, fi an satisfè tèt li. Fi an satisfè tèt li, that's mean fi an voye. So ou an dwa pa jwenn krèm bòbòt lan. Lè pou nèg lan jwenn krèm bòbòt lan, se lè fi an pa voye ditou. Ou konprann nan sa m di w lan? Pa confuse, ok? So sa ka rive, fi an pa gon moun sou ou, but fi an satisfè tèt li. Gen fi depi yo anvi fè bagay, y ap satisfè tèt yo. Lè fi an satisfè tèt li, fi an vini, so li an dwa pa gen krèm bòbòt lan, ou menm nèg lan lè w vin fè bagay pou jwenn krèm bòbòt lan. So krèm bòbòt lan se lè fi an pa vini ditou, li fè on de twa semèn li pa vini, ou on mwa, sa depan. So lè nèg la al fè bagay ansanm avè l, li vin jwenn krèm nan sou bwa a. Sitou lè nèg sa ap ba w on back shot, krèm bòbòt lan dwe rete sou bwa a, si toutfwa ou fè plizyè tan ou pa voye. Kijan n fè timoun, li kole sou bwa a, li tankou yon Nestlé. Silvouplè, pa mete m nan zen nou, sa depan de fi paske nou konnen chak bouboun se bouboun, but tout bouboun pa menm. Pa mete m nan zen, tanpri silvouplè. Chak kò moun diferan. Yes, so e sa k rele krèm bòbòt lan. Yes. Yes, tankou ou menm ki nan long distance, ou pa voye ditou, pandan nèg lan pa la, lè nèg la al fè bagay ansanm avè w, l ap jwenn krèm bòbòt lan. So sa ka rive gen fi ki bay tèt yo dwèt, and then fi a voye, nèg lan vin fè bagay ansanm avè l, nèg lan vin pa jwenn krèm bòbòt lan paske fi a te voye nan dwèt. Pran nòt lan byen pou pa al kraze relasyon, pou pa di mwen kraze relasyon. Ou konprann? Ok, so, pou gason, kòman w ka konnen lè yon. gason twonpe w nan fè bagay. M p ap antre twòp ladan, m ap ba nou ti kal nan chak. Lè gason an pa voye, kisa pa gason an fè? Spèm gason an dwe kole, li sipoze di. Nèg lan gen yon de twa semèn oubyen yon mwa li pa fè bagay ansanm avè w, nèg lan pa voye, se pa kòmsi pa fè bagay ansanm avè w, nèg lan pa voye, kòmsi li pa bat laponyèt tou. So, lè nèg la vin fè bagay ansanm avè w, spèm nèg lan sipoze kole di. So, dè ke spèm nèg lan pa kole di, so that's mean nèg sa te voye. Sa ka rive se laponyèt ki fè l voye. Ou pa bezwen kouri di mete, oh, men entèl nan fanm. So, sa ka rive l pa gon fanm deyò. Ou konprann? Pa al kraze relasyon poutèt sa m ap di an. So, pran nòt lan byen. Spèm li sipoze kole paske l pa t bat laponyèt ditou pa, and then li fè mwa kòmsi l pa fè bagay. So, spèm nèg sa dwe kole. Li tankou kòmsi se yon bout labou, lè nèg la voye anndan w. Pa mete m nan zen non. M pa vin kraze relasyon. M p ap ba nou twòp paske m pa vin kraze relasyon. E menm jan, lè nèg lan plede voye, si nèg lan fè yon premye ke, w ap wè spèm li kole, dezyèm ke an, w ap wè spèm nan ti jan pi likid, twazyèm ke an, w ap wè spèm nan dlo, katriyèm ke an, ou ka wè nèg lan pa gen anyen ki soti anndan. So, plis nèg lan fè bagay, spèm li ap vini pi dlo. So, silvouplè, chak kò moun diferan, pran nòt lan byen. Tiana. Tiana pa vin kraze relasyon, m p ap ba nou plis detay. Mari m vini timoun, epi m ap ba nou rezon ki fè kòmsi m pa t vrèman poste, 'cause m poko ap ba nou rezon. M poko ap ba nou rezon, and then lè mari m vini an, li te ban m sipriz, paske m t al lage pitit mwen an lekòl, se te lendi an. M al lage pitit mwen an nan lekòl dans, epi lè m ap pale ansanm avè l, and then m pa t gen okenn ide l t ap vini. So, m pa renmen kòmsi kondi vin lakay lan. So, m just tou chita nan pakin nan tann li, paske m pa renmen kondi. So, depi lè m vini nan kay lan, m te ansanm avèk yon zanmi m sou liy nan, epi boom! M ap lage videyo pou ou, ou ka wè. M te vrèman sezi timoun. M te sezi paske m t ap pale ansanm avè l, li di, oh, m pral manje, epi l nan kay lan, epi e manje l ap chèche pou l chofe. Yeah. So, m te pare lè l t ap vini an pou m te ba li yon sipriz. Pandansetan, e li ki ban m sipriz. Few moments later. Got him! Got him! What's up, man? You scared my mom so bad. Yeah, I know. What's up, man? That's so funny. What's up? bagay pi byen pou nou. Se te.